Jodi a, nou pral pale de yon sijè ekstrèmeman enpòtan e nou ta kapab di tou ki endispansab au développement de ce monde, de cette génération. Ebyen, nou pral pale de wallet. Wallet, ki se yon mo ki anprente de la langue anglaise, ki an kreyòl ta vle di bous elektwonik pou moun fè lajan sou entènèt, e an fransè, portefeuille électronique. Anfèt, nou pral prezante w yon lis de wallet ki pi itilize aktyèlman e sitou ki rekoni par la communauté scientifique. An kreyòl, gon pwovèb yo toujou di, gon pwovèb yo toujou site, Sa w pa konnen pi gran pase w. Efektivman, tout sa w pa konnen, ebyen, li kapab frape w atè. Pa gen manti nan sa. Wi, nou konn sa. E se egzakteman pou rezon sa ki fè nou chwazi prezante w videyo jodi a, jisteman pou nou kapab eklèsi w, jisteman pou nou kapab ede w konble dout ou genyen apwopo de biznès sou entènèt. Nou konnen trè byen ke w ap poze tèt ou kesyon, èske vrèman gen yon mwayen stab e fyab pou moun kapab ganye lajan sou entènèt? Se kesyon sa a nou vin reponn ou nan videyo jodi a. E sitou, pou nou kapab di ou tou, pa ki mwayen e ki pwosede nou kapab pase jisteman, lè nou fin fè lajan, pou nou kapab retire lajan sa yo epi al depoze yo dirèkteman sou kont an bank nou. Rete gade videyo sa jiska lafen. Ba nou yon like pou kapab ankouraje nou. Ou menm ki te gentan abòne w ansanm avèk chanèl sa, one love. Big respè pou ou paske w ap sipòte travay k ap fèt la. Ou menm ki poko abòne, se pa yon pwoblèm, se pa grav ditou. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Okontrè, ou kapab fè sa pandan n ap pale avè w la menm. Klike sou bouton sa ki anba videyo a epi mete l sou tout, jisteman pou kapab resevwa tout notifikasyon apwopo de pwochèn videyo k ap genyen pou sòti yo. Ou menm tou ki gen yon dout, ou menm tou ki gen yon objeksyon, ou menm tou ki vle pataje avi w ansanm avèk nou, ou kapab fè sa via yon kòmantè. Okontrè, se ap yon plezi pou nou pou nou kapab reponn ou tout kesyon ou genyen apwopo de sijè sa. N ap raple w ke nou pral pale de wallet. An bon fransè, portefeuille électronique, an kreyòl, bous elektwonik pou moun kapab fè lajan sou entènèt. Rete gade videyo sa jiska lafen, nou pral eksplike w. Gon pwovèb kreyòl ki di ke Ayisyen se lè yo wè pou yo kwè. A wi, sa se laverite. Pwovèb sa a, li apwouve a 75 pousan. Wi, e pou m di nou byen, se yon bagay ki toutafè nòmal. Paske yonn nan pi gwo karakteristik yon entèlektyèl ta sipoze genyen, se sa yo rele w la curiosité intellectuelle. Pa bliye ke tout bagay baze sur le doute et le questionnement. Wi, ou menm ki fè pati de gwoup de moun ki doute de biznis sou entènèt, e sitou k ap poze tèt ou kesyon, èske reyèlman gen yon mwayen ki egziste pou moun fè lajan sou entènèt? Èske reyèlman m kapab jwenn yon travay sou entènèt? Èske reyèlman m kapab jwenn yon debouche sou entènèt? Èske reyèlman, lè m fin fè kòb la, m ap jwenn yon mwayen oubyen yon pwosede espesyal k ap pèmèt mwen swa transfere l sou kont an bank mwen, swa transfere l dirèkteman sou kat de kredi m oubyen sou kont MonCash ak kont NatCash mwen? Si w fè pati de gwoup moun, jisteman, ki akable pa dout sa yo, ki akable pa jan de kesyonman sa yo, videyo sa fèt pou ou. Men pou m fasilite w lakonpreyansyon, m ap kòmanse pa reponn ou premye kesyon an. Wi, gen yon enfinite de mwayen ki egziste pou moun kapab fè lajan sou entènèt la. Wi, ou kapab jwenn yon travay sou entènèt. Wi, genyen anpil debouche sou entènèt la. E wi, lè w fin fè lajan sou sit entènèt sa yo avèk konpani ki anboche w online sa yo, genyen 10 000 e yn fason jisteman pou kapab retire kòb sa e transfere l dirèkteman sou kont an bank ou oubyen kat de kredi w, oubyen dirèkteman sou kont MonCash ak kont NatCash ou. Men pou kapab konprann sa nou pral di w lan, on sèl bagay n ap mande w, se prete nou atansyon epi gade videyo sa a depi nan kòmansman jiska lafen. E sitou, pa bliye, ou menm ki potko abòne, tou pwofite fè sa konnya la menm pou kapab resevwa tout notifikasyon apwopo de fiti videyo k ap gen pou sòti yo. Ou menm ki te gentan abòne deja, one love, big respè pou ou paske w ap sipòte travay k ap fèt la. Nou pral kòmanse kounye a la menm. Let's go. Le monde ap inove. Teknoloji a li menm, li p ap kanpe. E jan m ap gade a la, li prale a yon vitès ekstraòdinè. Pa gen lontan de sla, kesyon fè lajan sou entènèt la te fè aparisyon. Men pou anpil moun, li te toujou rete kòm yon syans fiksyon. Men pou ka jounen jodi a, li vin tounen yonn nan pi gwo reyalite ke mond lan pa t janm konnen. Anpil jèn deja siyen milyonè gras a entènèt. E sitou, gras a envestisman ke yo fè nan mond kriptomonè an. Anpil jèn ap fè lajan ke yo pa ka konte. Anpil jèn achte kay, achte machin, fè tout sa yo vle, vwayaje, fè tout sa ke yo te reve, akonpli tout dezi yo gras avèk entènèt. Avèk entènèt la, gen moun ki fè yon kantite, gen moun ki tèlman fè lajan, gen kantite de lajan yo pa menm ka konte. Se youn nan reyalite, medam, mesye, ke nou ta sipoze aksantye nou sou li a 100%. Se youn nan reyalite, medam, mesye, nou ta sipoze kòmanse aksepte. Paske jan m wè bagay yo prale la, pa gen anyen ki di ke nan 10 pwochèn ane k ap gen pou vini yo, si entènèt la pa pral domine lemond totalman. E sesi, anpil moun pral pèdi travay yo. E menm jan tou, gen anpil moun ki te entelijan yo menm ki te deja entegre, ebyen, e-commerce, ki te deja entegre aktivite biznis sou entènèt la, ebyen, se yo menm ki pral fonksyone e se yo menm tou ki pral kapab fè lajan, ebyen, san enkyetid. Pa bliye ke lè w ap travay avèk yon patwon, se sa l di w pou fè. Men lè w ap travay avèk tèt ou, ou pran poz lè w vle, ou travay lè w vle, ok? Ou fè mwens travay, pandansetan ou ganye plis lajan. Se reyalite mond jounen jodi a. Se konpetans ki enpòtan. Pa bliye ke tank ou konpetan, se tank yo kapab anboche w pou yon salè ki pli elve. Se menm jan pou entènèt la. Gen anpil konpetans ke nou kapab mete an èv, jisteman, ki kapab abouti avèk de rezilta ekstraòdinè. Wi, entènèt la, ou travay mwens ke lè w ap travay fizikman, ok? Men pa kont, li menm tou, li gen pa mal de ti tach pou akonpli, li gen pa mal de konesans, pa mal de konpetans, jisteman, ke ou ta sipoze genyen, jisteman, pou kapab fè lajan. Pou m kòmanse, m ap di nou ke jiskaprezan m ap pale la, poko gen pyès kominote de rechèch syantifik ki ta ka fè yon evalyasyon pou ta di konbyen pòtefèy elektwonik ki egziste nan mond lan an jeneral. Paske nòmalman, chak peyi gen lis de wallet pa yo. Chak peyi gon enfinite de enfòmatisyen, ebyen, k ap travay pou konsepsyon wallet pa yo. Sa vle di yo gen pwòp konpayi pa yo, pwòp bank online pa yo. Sepandan, sa ki enpòtan pou nou ta kapab konnen, se ke malgre ke chak peyi mete sou pye konsepsyon wallet pa yo, malgre ke chak peyi nan mond lan yo menm yo gen pwòp konpayi pa yo, pwòp bank online pa yo, se pa tout ki rekoni entènasyonalman. Sitou, se pa tout ki legal, se pa tout ki respekte règleman ke lalwa mete sou pye yo. E kòm etan done se pa tout ki rekoni entènasyonalman e ke se pa tout ki legal, la mentnan, m vle nou pran anpil prekosyon dezòmè e sitou mete anpil aksan sou chwa de pòtefèy elektwonik ke n pral genyen pou nou fè yo. Avan n ale pi lwen, m ap raple nou ke se pa sèlman moun k ap evolye nan e-commerce osinon nan online business investment ki gen dwa itilize yon kat de kredi virtyèl epi itilize yon pòtefèy elektwonik. Li pa sa ditou. E m ap di nou kant okontrè, dè ke w se yon jèn, dè ke w se yon enfliyansè ki gen yon reminerasyon sou Facebook, Instagram, YouTube osinon TikTok, dè ke ou bezwen efektye osinon ou abitye efektye acha e vant sou entènèt, dè ke w ap pratike sa yo rele marketing digital, ou merite yon kat de kredi virtyèl osinon yon pòtefèy elektwonik. Men fòk nou pa janm bliye ke pòtefèy elektwonik na va gen pou nou chwazi yo, nòmalman, sipoze yon pòtefèy d'envergure internationale. Kisa sa vle di? Fè chwa de yon pòtefèy ki rekoni mondyalman. Dayè, pou moun ki vwayaje souvan yo, se sa k pral pèmèt nou efektye yon seri de acha nan ayewopò entènasyonal yo. epi achte sa nou vle, nenpòt kote nou vle, alarive. Dè ke w ap vwayaje, ou rive nan yon èpòt, ke se swa se te, ou te an mòd de tranzit, ke se swa ou te rive a destinasyon final, ebyen w ap ka efektye whatever acha ke w vle apati de wallet ke m pral enimere ba nou la nan videyo sa. Pou moun ki prale Ozetazini nan pwogram Biden yo la, bon, m ap konseye nou chwazi wallet entènasyonal pa nou an kounya la menm nan lis ke m pral prezante nou nan videyo sa. Kreye yon kont epi fè kòmand kat de kredi virtyèl la oubyen fizik lan, rechaje l otomatikman nou fin valide l, yon fason pou nou kapab achte tout sa nou ta kapab vle, kote nou vle e lè nou vle, sitou lè nou rive Ozetazini. Ann kontinye guys. Ou menm ki konte kòmanse on karyè nan e-commerce, ou menm ki bezwen lanse on karyè nan crypto investment, rete la. Pa deplase pou kapab byen enbi de lis wallet ke n pral enimere nan videyo sa. Se ekstrèmeman enpòtan. Jis avan, fò m di nou tou ke selon mwen menm jeneralman genyen 3 tip de wallet, otreman di pòtefèy elektwonik. Sa se selon mwen menm. Petèt ke yon lòt moun li menm, li kapab eseye klase yo nan plizyè lòt kategori, men selon mwen menm gen 3 gran tip de pòtefèy elektwonik. Ann nou wè. Premyèman, nou genyen pòtefèy ki konpatib inikman ak antrepriz acha e vant. Sa vle di avèk wallet sa yo, n ap sèlman ka resevwa lajan, sovgade lajan, epi transfere lajan bay zanmi nou, bay fanmi nou. N ap kapab transfere lajan tou sou kont bankè nou epi sou kat de kredi debi osinon Mastercard nou. Pami wallet sa yo, nou pral prezante w yon lis ki rekoni entènasyonalman, ke nou kapab di tou plis itilize pou ane 2023. Pami wallet sa yo, nou kapab site PayPal, tout moun konn PayPal, mèt di w se wallet nimewo 1 ki egziste sou planèt lan la. Se li menm ki pi fyab, byen ke jiska prezan Lachin poko janm apwouve l, men se yonn nan wallet ki sipè fyab, ke ki trè rasiran. Nou genyen Paylib, nou genyen Lydia, nou genyen Apple Pay, nou gen Google Pay, nou gen yon enfinite de lòt ti wallet toujou ki plizoumwen rekoni tankou Payoneer, Cash App, Zelle, pa gen yon moun ki pa tande pale de Cash App avèk Zelle, menm yon fwa nan vi yo. Sa vle di se yon bagay ki trè kouran. Tandiske, pou dezyèm ka, nou genyen yon pòtefèy ke nou ta kapab di, ok, sa vle di m ap pale de dezyèm kategori an. Sa vle di gen wallet pou moun k ap maniganse biznis senp sou entènèt la. Sa vle di si w nan TLC, ok, ou nan yon biznis ki autre ke kriptomonè, gen de wallet ki trè rekòmande pou sa. Men ou menm tou, bezwen, ebyen, fè karyè nan envestisman nan mond kriptomonè a, ok, ki ap fonksyone, ebyen, nan inivè kriptomonè a, gen de wallet ki fèt pou sa, spesyalman. Ok? E sitou avèk tip de wallet sa yo, nou pral kapab efektye de tranzaksyon tèl ke n ap kapab resevwa pèman. Pa egzanp, si ou fè pati de yon platfòm online ki li menm espesyalize nan acha e vant de kriptomonè. Ok? Menm jan tou, si ou fè pati de yon platfòm denvestisman, kote ke ou envesti lajan nan kriptomonè, ebyen, otomatikman, ou fin fè pwofi, w ap kapab resevwa yo apati de tip de wallet sa ke mwen prezante nou nan dezyèm pati an. N ap kapab transfere pèman sou kat de kredi nou. N ap kapab transfere pèman sa yo, kantite kòb ke nou resevwa yo, sou kat de kredi nou, n ap kapab transfere yo dirèkteman sou kont an bank nou. Kit ou te gen Mastercard, kit ou te gen kat de debi, oubyen kit ou te gen MonCash, kit ou te gen NatCash, w ap kapab transfere yo sou li dirèkteman san pwoblèm. Paske la majeure partie de ces wallets, ebyen yo genyen afilyasyon ansanm avèk e prèske tout bank ayisyèn yo. Ok, e sitou yo genyen afilyasyon ansanm avèk MonCash e NatCash. Sa ki parayè ta kapab fasilite nou depoze lajan epi fè retrè byen fasil. E lòt fonksyonalite jan de wallet sa yo genyen ankò, se ke yo pèmèt nou sovgade lajan sou li. Non sèlman ou kapab resevwa, e ou kapab transfere tou si w gen zanmi, Ok, si w genyen de kliyan oubyen si w genyen de moun konsène, ou kapab transfere lajan ke w fin fè sou sit lan, ou kapab transfere yo bay zanmi w apati de wallet sa yo. Men fòk zanmi w lan li menm tou li gon wallet de ce genre, ok? Men tou, w ap kapab sovgade lajan sou li. Jan de wallet sa yo, ou konn genyen jiska 10 000 dola ameriken sou li san pwoblèm. E se la tou nou pral wè tout diferans ki genyen ant de tip de wallet sa yo. Ok, m ap pale de premye tip de wallet ke m sot prezante nou avèk wallet ke m ap pale nou de li kounya la a. Se la nou pral kapab wè ki diferans ki egziste antre yo de. Paske dezyèm tip wallet lan li menm, li pèmèt nou achte, vann epi echanje kriptomonè. Sa se yonn nan fonksyonalite nou ta sipoze aksantye nou sou li pou nou byen konprann diferans ke m ap chèche etabli a. Premye tip de wallet m sot pale nou de li a, li la inikman pou resevwa lajan, sovgade lajan epi transfere lajan. Men dezyèm tip de wallet ke m ap pale nou de li aktyèlman la, ok, li pèmèt nou non sèlman nou achte, nou vann kriptomonè sou li, nou resevwa lajan sou li e nou kapab sovgade lajan sou li. Sa vle di, li gen yon fonksyonalite an plis. Pou tip de wallet sa yo, nou kapab pran kòm egzanp, anpil platfòm denvestisman ki pèmèt moun fè kòb jounen jodi a, souvan egzije postilan yo oubyen patisipan yo pou yo kapab genyen yon kriptomonè patikilyè, endepandaman de monè elektwonik prensipal ke sit lan li menm li itilize an. E m ap raple nou ke dans la plupart des cas, chak sit gon kriptomonè espesyal ke yo itilize. E sitou kriptomonè sa yo, yo pa fasil a twouve. E se sa ki vin mete patisipan yo oubyen moun k ap evolye nan mond kriptomonè yo pou yo kapab efektye des achats. Paske pou kapab rive jwenn kriptomonè sa yo, ke platfòm yo pafwa yo menm yo egzije an, fòk ou fè acha. Ebyen pou kapab efektye acha sa yo, fòk ou plase kòmand ou sou des wallets, otreman di pòtefèy elektwonik spesyal. Kidonk, se la nou kapab konprann, ok, itilite dezyèm kategori de wallet ke m ap pale nou de li, ki li menm gen yon fonksyonalite an plis de premye tip de wallet ke m te deja sot prezante nou an.